ADN TV Show. ADN TV Show, branche ADN TV Show sur toutes les plateformes YouTube, Facebook, Instagram, du lundi au dimanche. ADN TV Show. ADN TV Show. Haitian. Bonswa entènot, bonswa tout zanmi, tout fans emisyon Tanbou Verite, emisyon ki pase sou pi gwo chanèl lan, se ADN TV Show. Se yon chanèl ki ap fè pale de li atravè lemond. Jan n te di an, nou gen estidyo nou depi eta de New York e nou gen estidyo nou an Ayiti. N ap bay enfòmasyon, se yonn nan medya ki prezan nan tout aktivite e nou toujou fè gwo deplasman e lè nou deplase, nou deplase an granmoun. M ap pwofite pou m salye e alò pou m di Edimix ki ap fè tout manèv teknik yo pou pèmèt nou kapab rantre lakay ou pou nou prezante w pi bèl emisyon, emisyon ADN TV Show, emisyon Tanbou Verite sou ADN TV Show. N ap di Doktè Gaba Moïse, bon bagay, bon medsen, alò kèlswa pwoblèm ke w gen an, kontakte li. Li twouve li nan kafou Kanyèt lan la, depi w rive nan kafou, mande pou Doktè Gaba Moïse, kèlkeswa pwoblèm ke w genyen an nan de maladi, l ap ede w, oke. E m salye Mesye Jeff depi eta de New York, ki ap fon gwo travay nan ADN TV Show nan eta de New York. M salye tou Sandro Jean Legrand, e m salye tout konfrè e animatè, prezantatè ki prezante dè diferan emisyon sou ADN TV Show. M pa ka pa salye Mèt KG, Mèt KG ki toujou swiv emisyon ADN TV Show. M salye Evens Jean Pierre, e mesye an di m ki toujou gade emisyon an e tande li, mwen di l bwavo, e sa se fans enkondisyonèl. M ap salye Mama Baristo, epi mesye Deschamps Kaina Hotel, sa se afè pa nou, tout ekip GRAC, GRAC ki se Groupe de réflexion et d'action civique k ap fon travay òpè nan peyi an, kote nou ap ankouraje, n ap travay pou valorize li e lye avèk sit istorik nou yo atravè peyi Dayiti. M ap salye tout fanm vanyan, gason vanyan nan Wanament, tout ekip sa ki pran yon peyizan yo, ki kanpe an kwa e ki ap avanse a gran pa avèk konstriksyon kanal lan. Epi Miss Carène Pierre Jean, m salye li, m salye l pou gwo travay, se yon jèn fi ki ap fè yon travay òpè ankò, Miss Pierre Jean Carène. Nou salye w nan emisyon ADN TV Show. Anpil moun ki swiv emisyon sa a, fò m di w se youn nan emisyon pa nan fake, ok? Pa nan fake, nou pa k ap fè buzz. E depi wè nou pote yon enfòmasyon ba ou, e se ki se enfòmasyon nan bon mamit. Ok? E jodi an, nou pral pale de jan ministè edikasyon nasyonal li te anonse li ki te nan kalandriye ane akademik 2023 2024, lekòl la te gen pou ouvri 11 septanm, efektivman, ki te ouvri 11 septanm avèk kèk lekòl. Ok? E n ap avanse, jodi a sanse 29 septanm, sa di nou gen nan brile kèlke semèn, e kèk semèn la, di mwa septanm nan ki ta prèske fè wout li. Nou pral pale sou dosye kanal lan, e nou konnen dosye kanal lan ki genyen anpil moun nan mond lan, tout kote nan mond lan ki gon grenn Ayisyen, yo menm yo kanpe dèyè travay sa, anpil atis, e atis ayisyen, e menm gen, wè, atis ayisyen, gen atis ki gen, ki se ameriken dorijin ayisyèn, fè deklarasyon yo. Ebyen, Richie, mesye an, te deba, pote bakòp li. Ebyen, se sou sa, wi, ki pral devlope, fè analiz, kòmantè nan emisyon Tanbou Verite. Nou, se yon emisyon ki pase antèn. E ADN TV Show epi nou pa fè vanta. Nou wè nèg k ap di medya an liy epi yo chita sèlman dèyè yon telefòn. Nou se yon medya, nou genyen tout materyèl nèt. Sa di, menm si n gen 25 envite, menm si n gen 25 envite, nou gen kote pou nou resevwa yo. E m di w sa, ou menm ki toujou ap gade emisyon sa, n'oubliez pas, abòde, abòne emisyon an, pataje, like, e sa w renmen ak sa w pa renmen. Nou pa bay nimewo telefòn nou, ou ka rele, ok? Ou ka rele pou bay pa ou nan emisyon sa. Tou, si w ta renmen pase pwendvi ou nan emisyon Tan pou Verite sou ADN TV Show, ou gen kapasite pou fè sa. E wi, se tou sa yo nou pral pale nan devlòpman tit yo. N ap pran yon poz, n ap retounen toutalè. Tounen tounen, n ap rantre nan pli rapid nan devlòpman, nan analiz, kòmantè e emisyon sila. ADN TV Show. Show. Haitian. ADN TV Show. ADN TV Show, branche ADN TV Show sur toutes les plateformes YouTube, Facebook, Instagram, du lundi au dimanche. ADN TV Show. ADN TV Show. ADN TV Show. Nou retounen, medam e mesye, pou ke nou vin pataje ansanm avè w e pwen sa yo nou sot pale w de yo la, se lekòl la ki te gen pou louvri depi 11 septanm, efektivman. Èske n ka di se lekòl la ki te ouvri, men di an, m pa ka di menm yon ka nan lekòl la te ouvri. Men, jodi a, poukisa nou chwazi pou n pale sou pwen sa, antanke analis, antanke direktè dopinyon, e nou toujou ap swiv kòman bagay yo ap fèt nan peyi nou, Ayiti. Alò, m salye tout entènot, tout moun nèt atravè mond lan k ap swiv emisyon sa, m di w sa, pa bliye pataje, like emisyon sa. Nou gen anpil lòt konfrè jounalis ki ap swiv nou. Alò nou chwazi pou n pale jodi a de lekòl lan, se yon emisyon n ta dwe fè deja, men n konnen sa ki prime e nou te bay priyorite ADN TV Show, paske se yon medya, èske m ka di se yon medya tipikman ayisyèn, ok, ayisyèn. E se tout sa k ap fèt, nou prè pou n pote kontribisyon nou, nou ka wè nou te plis aksantye sou konstriksyon kanal lan ke de fanm vanyan, dèzòm vanyan te ki gen san Desalin nan nan yo, e te goumen malgre yo pa t jwenn apui Leta ayisyen. E kòm nou pa gen Leta anndan peyi Dayiti, nou gen de restavèk, de malfwendeng, kannibal, domèstik ki la pou fè domèstik a kominote entènasyonal la. E jan n te di lan, lekòl lan an minorite jezuit, se te Aristide, ansyen prezidan peyi Dayiti, nèg ki kontribye pou n vin gen gang anndan peyi an, te di l se yon ti minorite jezuit. Men n ka di se yon lekòl ki ouvri avèk yon minorite, se kòmsi si n t ap fè sa k rele yon totoloji, nou t ap di yon minorite jezuit, yon, si li pa, nou pa menm gen yon ka elèv ki ale lekòl. Rezon an, gen anpil nan nou ki deja konnen l deja, men avan m bay nou rezon an, si ta gen moun ki pa konnen l, nou ka di yo pale de ministè edikasyon nasyonal. Yo pa di lè ministè, men yo di le ministè edikasyon nasyonal. Men nou ka wè se yon ministè, se kòmsi ki ap fonksyone de fason sibdivize. Ministè edikasyon nasyonal ki gen kòm responsabilite se kontwole bòn mach, kèlkeswa l te rele lekòl prive, e lè m al nan lekòl prive yo nou kab wè gen yon stigmatizasyon nan yo tou, Ou pral wè anndan lekòl prive sa yo, jodi a gen anpil moun ka di m kisa m di pou sa. Nou ka pran lekòl kongreganis yo, ki alafwa Leta e prive. Mwen swete nou byen sezi sa m ap di an. Lekòl kongreganis yo ki alafwa prive e Leta. Gen moun k ap di yo ta renmen gen plis enfòmasyon de sa m ap di an. Lekòl kongreganis yo, kongreganis yo, nou konnen ki gen sibvansyon Leta. Anndan menm lekòl sa a, li prive tou. Sa di, kòman yo di sa, on poul boukannen, on po pouri. Leta ap finanse yo, epi y ap kase kou paran nan pran gwo magogo. E nou pral wè menm yon grenn barèt. Yon grenn kokad, yon grenn kaye kèlkefwa se anndan lekòl la pou achte l. M pa ta va di w ba, genlè sèl soulye an genlè yo pa egzije paran achte anndan. E gen pa gen pou di w pa gen nan yo ki fè l. Men nou poko gen enfòmasyon sa. Pandan Leta ap sibvansyone yo, swadizan Leta, Y ap kase kou paran yo pou mande yo gwo kòb e se depi bèl bonè fòk gentan peye yon frè 6000, 7000, 8000, 10000, gen sa ki nan kòt 15000 menm pou sèl frè dantre. De lòt kote, Leta ap ba yo materyèl, Leta ap peye pwofesè pou yo, Leta prèske fè yon pakèt bagay, epi sa ki revyen Leta menm, lise yo, lekòl nasyonal yo, twazyèm sik yo, sik, Leta fè pidga de yo. Ann gade sa m ap di nou la. Leta di l ap louvri lekòl 11 septanm. Men se lekòl li di l ap louvri. Kounye a nou ta dwe poze Leta sa kesyon, poukisa lise yo pa fonksyone, poukisa lekòl nasyonal yo pa fonksyone? E menm anndan lekòl nou rele lekòl prive yo, nou ka di se kèk grenn k ap fonksyone o ralanti paske gen anpil paran jiska sèt prezant minit ki poko wè ki sen pou yo rele pou yo menm achte yon grenn kaye. M pa ta va di w sa l peye lekòl fè inifòm pou voye timoun sa yo lekòl. E se chak ane, si lekòl la te, ou te konn peye frè dantre an 10 000 dola, pa egzanp, enben ane k ap vini, ou pral sa la dènyè minit, yo di paran w ap peye l 12 000, 13 000 dola, e tankou m konnen w gon lekòl, se konsa l rete nan mwa jen e pou jiyè epi di paran, lekòl la te 7 000 dola kòm pou frè dantre, li di paran, lekòl la nan moman la se 10 000 dola li ye, frè dantre. San pa t gen okenn dyalòg avèk paran yo. Yo inyore san paran yo pa gen lekòl. Se menm jan, kòm m pral antre anndan dosye kanal la, m pa vle antisipe. Ban m pa rantre ladan l menm, ban m rete nan dosye lekòl la. Alò, lekòl sa yo, jan n di lan, lekòl nou rele lekòl prive, lekòl kongreganis, e jiska prezan, bon, lekòl kongreganis yo, w ap wè moun ki nan yo tou, se moun, e bon, gen bagay m pa vle di nan emisyon an, men pou yo kenbe e pou yo di lekòl, timoun yo nan lekòl pè, lekòl mè, pa gen pwoblèm ak sa non mezanmi. W ap wè kèk fwa, moun yo oblije al pran kout ponya. Gen moun menm ki menm oblije fè sa l pa ta dwe fè, bay sal, pou l jwenn kòb pou l peye pou timoun sa. Sa k wè, ou kab wè lè lekòl la louvri an grann pati, lekòl kongreganis yo, w ap wè yo toujou gen yon efektif ki elve. Men gen anpil tou, paran yo poko ka voye timoun yo lekòl. Men ann pran lòt lekòl nou rele lekòl prive yo, si n ta pran lekòl, bon, lekòl prive yo, gen lekòl, gen yon m ka rele konsa m fon lekòl pa m, e gen lekòl batis, advantis, e gen tout metodis, anpil nan yo. E gen moun tou ki rete l fon lekòl li, men lekòl prive l. Y ap fonksyone, konnen ann rete y ap fonksyone. Men pandan y ap fonksyone, ann al nan zòn kote bandi yo ap fè lapli e lebotan. Si n ta pran Matisan, si n ta pran Site Solèy ki pa janm pa gen bal k ap chante ant G9 ak G pèp, kote mesye yo sot fè yon gwoup la rele y Tèt Ansanm, kòman te bay non an? Hein? Alò Babekyou, men pandan yo di yo fon tèt ansanm, e antre yo menm menm katouch sot ap pete, len ap tiye lòt. Gen nèg ki pa mache nan lojik tèt ansanm nan, tankou nou wè sa gwoup gang Izo sot fè nan Sodo avèk Mirbalè. M sot pale de Site Solèy, timoun pa ka al lekòl. M pale de Matisan, m pale de Vilaj de Dye, an grann pati nan Kwadèboukè, nan zòn Wout Frè, Kanaran. Zòn sa yo, gen anpil enstitisyon ki p ap fonksyone la. Si n ta fout kout pye nan Latibonit, si n ta pral nan Lestè, nan Ti Rivyè, Latibonit, n ta pran anpil, gen plizyè lòt komin ankò kote bandi pran yo pou lajan kontan, lekòl p ap fonksyone. Kounye a la, sa pral pouse m pou m poze ministè edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl swadizan, èske yo alawotè de tach yo? Èske lekòl lan se yon lekòl y ap fè pou gran zouzoun, men pitit malere malerèz pa ladan l? La m bezwen konnen. E m vle kontinye poze kesyon, èske se pa menm pwogram sa a Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl ki gen nan tèt li Nesmy Manigat, di l ap kowòdone, l ap mennen, l ap dirije an, èske se pa menm pwogram nan elèv ki nan lise yo, elèv ki nan lekòl nasyonal yo, elèv ki nan lekòl prive, yo te rele lekòl batis yo, lekòl pwotestan, jan n te ka rele l lan, avèk lekòl pè mè yo, èske se pa menm pwogram nan li ap aplike? Se sa k pral pouse m poze kesyon, poukisa lekòl la louvri le 11, gon gwoup lekòl k ap fonksyone, gon gwoup lekòl ki p ap fonksyone? Mwen m vle pou ministè edikasyon nasyonal li di nou kòman sa fè fèt, pandanstan tout lòt peyi, lè yo di lekòl ouvri, pa de kesyon w tande lekòl a sesi te ouvri, lòt lekòl a seli a pa ka ouvri. Lekòl nasyonal yo, lekòl lise yo, se lekòl leta. Sa se yo leta ta dwe plis pran an men, pa sa se sou responsabilite l. E gen yon lòt pwoblèm, ou pral wè lekòl kongreganis yo k ap fè kòb la tout fason. W ap wè kèk fwa leta prefere pa peye pwofesè nan lise yo, nan lekòl nasyonal yo. Epi y ap voye magogo bay lekòl kongreganis yo. Sa di Leta menm fè santi ke lekòl lise yo, lekòl nasyonal yo, se te pou li yo pa t bezwen egziste. Alò, se sa m te vle di nou, chè ami oditè, chè ami entènot ki ap swiv emisyon Tanbou Verite sou ADN TV Show. E ou ka gade emisyon sa sou YouTube, Facebook, Instagram. Wè, pa bliye kòmante, like e pataje emisyon sila. E bay nou kèk etwal nan emisyon an. Kòmantè ou trè enpòtan pou nou. Alò, se sa n te vle pale, se sou sitiyasyon lekòl la nan peyi Dayiti. Nou wè lekòl la ki san valè, yon lekòl ki tankou ki sale, kèk fwa l sale, kèk fwa l pa gen sèl menm. E kèk fwa yo di si l pa t gen sèl nou ka fè yon jan. Nou mete yon ti sèl fen, moun ki fè tansyon, ki fè sik kantmenm ap ka pran yon bagay ladan l. Men gon fason li sale, se jete pou jete l. Hein? Gen lè plis pito m rete nan sale a. Jodi a fò m di an Ayiti nou p ap fè edikasyon. Nou gon gwoup nèg k ap fè kòb sou do malere malerèz, y ap anrichi kapital ekonomik yo pandan pèp la toujou twouve l nan mizè nwa, toujou pa ka voye pitit li lekòl pandan gon gwoup gang ki di yo se otorite k ap fè milyon sou do yo. An gwo, se sa m te vle pale sou pwen sa. N ap pran poz, n ap retounen toutalè, tounen tounen, n ap pale sou dosye kanal la. ADN TV Show. Show. Haitian. ADN TV Show. ADN TV Show, branche ADN TV Show sur toutes les plateformes YouTube, Facebook, Instagram, du lundi au dimanche. ADN TV Show. ADN TV Show. ADN TV Show. Show. Haitian. ADN TV Show. ADN TV Show, branche ADN TV Show sur toutes les plateformes YouTube, Facebook, Instagram, du lundi au dimanche. ADN TV Show. Wi, e nou retounen pou nou kapab pale sou dosye kanal lan. Men ban m pwofite pou m salye Madam James Baristo nan antran Kafou Plèn di Nò. Gwoup Rasin Myèl Wouj nan Bwa Kayiman, Anperè Menmen, nou salye w frè m. Manbo Janin, ekip jèn Mari Mirak lakay Manbo Janin, m salye moun sa yo ki ap swiv emisyon Tanbou Verite e pou ki pa janm rate yon segonn, m salye nou. Alò, e n ap rantre nan dosye kanal lan, medam e mesye. Jan m te di l lan, pèp ayisyen ka retire tèt li nan sa l ye la. Nou te fè l deja, e pa le byè de zansèt nou, ansyen zansèt yo.